Di wè grenn vèsè sa a, konsole nou youn avèk lòt avè l. Sa vle di ke lè w wè sè a ap soufri nan yon nivo, nan yon dimansyon, di frè, pa pè tande gon anlèvman. Èske w la avè m? Frè, pa pè, gon anlèvman. Konsole l. Soufrans la di se vre, tribilasyon an pa gou se vre, bagay yo difisil se vre, men pa pè tande l gon anlèvman. Pa kouri pou grangou a, pa kouri pou mizè a, pa kouri pou soufrans la, gen yon anlèvman. Konsole l. Lè w wè m anvi kite sa, m anvi bay vag, di frè m pa bay vag. Men sa Bib la di nan 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16 a 17, lè l rive nan vèsè 18 lan, li di se pou m konsole w avèk pawòl sa a, paske gen yon anlèvman, l ap vin chèche w, l ap retire w nan sa w ye a, tande, ou p ap rete ladan l, gen yon anlèvman. Nou pa fè travay nou. Nèg la, pafwa lè l wè bagay la difisil pou ou, gen yon kote la nan gran tribilasyon, lè n rive nan gran tribilasyon, m pa konn ki moun ki pral manyen l, gen yon pasaj nan Apokalips, se pou Leseyè ede moun sa k pral manyen l nan pou l al esplike l byen, pou wè si se pa sèlman anlèvman k ka sove nou. Si se pa anlèvman an nou te fini tande. Men pa pè tande, gon anlèvman. Rete la, kenbe. Pa dekouraje, gon anlèvman. Si w se yon ti jèn jan, kite l, vin sèvi Jezikri. Ay gon anlèvman. Si w se yon demwazèl, bay vag, vin sèvi Jezikri. Gon anlèvman. E moun ki pa anlve a, sa k pa ale a, ka fè w kou laba. Dezyèm bi, jije ènmi yo. Twazyèm, delivre Izrayèl. Katriyèm, etabli son wayòm. Senkyèm, delivre kreyasyon an. Men poukisa Jezi a? E senkyèm bagay sa yo l genyen nan ajenda l pou l vin fè sou latè. Pou l fè nan peryòd pa l la la. E senk bagay sa yo. E pa gen anyen sou latè, pa gen dominasyon sou latè, pa gen wa sou latè, pa gen towo sou latè, pa gen chèf sou latè ki ka anpeche sa yo rive. E wè y ap pale w de yon peryòd soulèvman politik la, li la l rèd maye. Nèg yo pa di w. W ap wè Jezikri pale w, w ap wè Bondye di w wayòm, yo menm yo di w gouvènman. Sa di w wè yon gouvènman kont yon gouvènman. PD kont PM. Demokrat kont repibliken. E sa k rele gouvènman kont gouvènman, wayòm kont wayòm. E sa yo. Sa di wayòm nan e sistèm gouvènman nan peyi a. Ayiti opozisyon kont gouvèneman. E tout bagay sa yo Bib la ap pale w la, li pa sipoze konsa. E sa k fè ou pral pran yon egzanp, yo di w le Wayòm-Ini, Wayòm-Ini, e yo di w Arab Ini. Poukisa? Mesye sa yo met tèt ansanm, yo chita, yo di olye n pèdi peyi a, nou lage peyi a nan yon kriz, n ap chwazi yon wa pou dirije peyi a, yo ini yo. E sa k fè yo rele peyi sa yo Wayòm Ini. Sa vle di gouvènman yo ini yo, yo dakò ba yon moun mennen peyi a. Pou a t al mouri. Lè l mouri, yo bay pitit li ranplase l. Men lakay nou bò isi pa gen bagay sa. Se yon kesyon de gouvènman kont gouvènman. E bagay sa yo Bib la ap pale nou.